Ey, kanpe, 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 pa kouri, pa kouri. Pran yon segonn, pran yon segonn, tande sa, TikTok pral fèmen. Ah, ey, timoun, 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 mwen gen yon bòn nouvèl pou nou. TikTok pral fèmen. TikTok pral fèmen, men gentan gen 2 nouvo aplikasyon ki vrèman, vrèman efikas e ki bay nenpòt 20 fwa plis kòb TikTok te konn bay. Pa di m sa pral siprann ou non. Se trè trè enpòtan. Nan moman an la, si m te nan plas ou, mwen menm, kisa m t ap fè? Mwen t ap abòne avan, mwen t ap like l, mwen t ap pataje l, mwen t ap mete l nan favori, jis pou w ka ret tann rès enfòmasyon an. Anben, 2 nouvo aplikasyon sa ki ap vini an la, ki trè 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 enpòtan, ki bay anpil kòb la, premye aplikasyon an se sa a. Men li wè sa a, sa se premye aplikasyon an ki bay anpil kòb. Dezyèm aplikasyon an se sa a. Ou wè sa a? Sa a se dezyèm aplikasyon ki bay anpil kòb. Ou wè aplikasyon an pa nan update, ou pa nan mete ajou, ou pa konn anyen, se sèlman fè sa. Chak maten, leve l, mete l sou kou w, epi gade, pale. Chèche kote ki gen tè, pike tè, mete pwa, mete diri, mete mayi moulen, mete tout sa w kapab, epi sa w tande a la gade. W ap fè kòb. W ap fè kòb. M ale, m pa pale anpil mwen menm. Si w vle, w a pran egzanp lan, w a fè menm jan avè m, mwen m ale mwen menm.